Zantray, sa k ap fèt? Byen, bro. Monchè, sa w konnen k pase la, baz? M ap mache la lontan, men, gon yon studio ki yo rele VS Studio. Sa vle di se nan moman la yo di m se misye k ap mennen. Non, se misye ki meyè studio nan. Kounye a la baz m bouke chèche, men yo di m se nan li, nan la pou m ap jwenn li, men ou konnen kòm m pa wè okenn kòmsi pankad deyò bagay sa m ta ka chache, m pa gen okenn enfòmasyon men moun nan ki te di m, li di m depi m rive nan riyèl sa la, ou konprann sa vle di w fon ti double agoch. Epi m ap jwenn kote a men m pa janm ka, ou pa gen kèk ti referans kote ou te ka mennen? Monchè, studio a pa lòt kote. Men la. Sa vle di m tou rive la wi. Ou tou rive monchè, se meyè studio nan zòn nan la monchè. Frè, mèsi anpil wi. Monchè, isi, ou rantre se beat epi mizik. Se te rèv mwen pou m te antre nan VS Studio. Depi ou rantre se beat epi mizik. Moun k ap mennen, moun ki ban m referans lan konn sa l di, di konsa la frè m tout bèbè nèt aprann pale la. M al ranje ou ap tande. Ou ko ap ka pale. Gade, wè lè m soti m a ba w repons. Non, beat, mizik depi ou rantre anndan sa papa. Pa gen pwoblèm. Al met son. Kiyès sa? M pa gen randevou jodi a. Kiyès? E m ap kase pòt la menn. Kiyès sa? Maes, Maes, se Manomay, Manomay. Oh, Mike, sa k ap fèt? Maes. Ou seri, men. M ka antre? Ok, ou mèt antre, ou biznis la ye. Sa k ap fèt, baz? Apa nou, apa nou. Mesye, m antre la, Maes, m etranj, wi. Sa k fè sa, sa k fè sa? La nan VS, wi, monchè. Monchè, wè, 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 wè bagay la, nèg la montre m li konsa. Li di m depi m rive kote a make VS Studio. Ah, se yon moun ki rekòmande w la? Wi, li rekòmande m la, yon patnè m, li rekòmande m, li di m konsa, depi w bèbè, w ap tou pale nan studio sa. M di, wè, m ap pull up. Ou te gon travay w ap fè oubyen paske? Wi, m gon bagay, wè nan travay m soti la, m fatige, nèg gen dòmi. Men m di non kèt fò m mete vwa. Sa yon enpwovizasyon, m pa menm bezwen al ekri menm. Sa vle di se nèg ban m beat la m bezwen epi lage sou li. Enben, m ka ba w nenpòt beat. Pa pèp, pèp la ap tann mwen. Se yon mizik ki ap prale konsa. Bay la men, tik, tak, tik, tak. Mwen renmen l koulè, tik, tik. An espanyòl m ap fè l wi. Ah, ok, ok. Tik, tik, tak, tik, tik, tak. Konprann? Ok, ok. Ya, e konsa m ap fè l. Ay! Gade maestro! Se ou ki step la! Step la. Menm wè ou pa ay men nou genlè, yo genlè pale w de mwen. Wè, wè, m vin la m etranj. Twòp bagay. Kounye a la vle di vwa m pral soti nan tout ou palè sa yo la wi. Gad ti kay la, kay kote pou moun antre a. Ou ka gade. Wi, e sa m ap swiv la. Mesye! Ou gen bagay, men gen envestisman la wi. Oh, demi milyon peso. W ap bèl di. Demi milyon peso la, frè. Mezanmi. Sa vle di ou. Yeah, toc. Tik, tok, tik, tok, bagay la menm tik, tik, tok. Wè, ou non, wè. Sou sa m ap nèk la, bro. Monchè, jwenn bon referans. Ou mèt antre anndan, ranje mikwo a, pandan sa m ap senkwonize tout bagay. Ok, ok. Mesye. Bon, e sa n pa nan pèdi tan, non. Wè sa, e sa, e sa. Mesye. Byen, byen met mikwo a devan pou n ka frape. Wi. La. M pa konn kòman w ranje mwen menm. M pa konn kòman w ranje. M pa konn kòman w ranje. Tèlman m gon dòmi la, m fatige nan travay sa. Pandan maestro ap travay la, la lè l pran la, la rele m. La rele m. Ye dòmi nèk bon travay, travay la tèlman difisil. E talè banm senkwonize beat sa pou frè a la. Li di l fatige, m ka fè sa m ap fè a rapid pou li. Ok, m al met vwa pou misye. Ok, frè m, ou prè? Ou prè menn? Kot misye? E pa misye m te voye anndan bouch lan. Kèt menn. Oh oh! Gade yon tenten mesye. Yo! E pa vwa w fin mete menn. M pa gen lopital isi a non menn. Kèt mesye. Maes, banm di w byen, ou yon maestro, ou konprann, ou konn, Ki sa, ou konn sa siyifi lè yon moun fatige, wi. Ou fatige, ou pral dòmi apre sa w vin fè mizik, menn. Yo, ki karaktè sa misye ap banm la menn? Fout ou deyò papa. Ou mete m deyò? Mete w deyò bro. Al dòmi lakay ou monchè. Swè sa maes, m ap met vwa tou kòkòy wi.